Bonjou tout moun, bonswa, bonswa tout moun, depandaman de lè w ap koute emisyon sa. Jodi a nou vin fè yon ti koze sou Repiblik Dominikèn ansanm avèk ou. Jan n ap di w la, banda chanje an Repiblik Dominikèn. Kòmanse gen bouch pa gou antre gwo boujwa yo, antre anpil sitwayen dominikèn ansanm avèk prezidan Luis Abinader, kote ke gen gwo diskòd e gen gwo desizyon ki kapab pran sou kesyon Ayisyen y ap depòte nan Repiblik Dominikèn. Men, nou menm Ayisyen, nou gen pa nou pou nou ta jwe nan kesyon desizyon ki pral pran yo, paske si nou pa pran pozisyon pa nou, nou kapab pa janm jwenn de desizyon ki an favè nou. Sa ki ap pase aktyèlman la nan Repiblik Dominikèn, se ke anpil fim de konstriksyon, anpil gran imobilye, moun ki te gen kay nan kesyon pou lwe, anpil moun ki te gen gwo biznis tankou Chin yo, anpil lòt moun kòmanse ap plenyen de kesyon depòtasyon Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Nou sonje m te fè yon videyo ke m te eksplike kisa yon Dominiken, deklarasyon yon Dominiken an favè de Ayisyen. Ebyen, bwa mare, bagay yo kòmanse dejenere kote ke anpil konstriksyon kòmanse ap soufri, anpil fim de konstriksyon kòmanse gen pwoblèm paske yo kòmanse pa ka livre kontra yo nan tan, yo kòmanse ap pèdi de kontra ki te vo dè milyon paske kantite Ayisyen ki te konn travay yo kòmanse diminye sou teritwa Repiblik Dominikèn nan. E sa vin koz travay yo kòmanse ap mouri nan men nèg yo, paske sa k pase, lè y ap voye Ayisyen ale, epi lè yo, si yo voye Ayisyen ale, fòk Dominiken ta deside travay, lè yo rele Dominiken pou vin travay nan konstriksyon yo, yo di yo p ap travay paske yo twouve travay sa yo twò di, lè yo vini yo pa travay, kounye a travay yo vin mouri nan men moun ki ap fè konstriksyon yo, nan men enjenyè yo, nan men fim de konstriksyon yo. E nèg yo kòmanse voye pye, yo kòmanse pale fò ak prezidan sa yo di yo pa nan grimas sa, yo pa nan kesyon e si yon Ayisyen pa gen papye pou yo pa pran l pou yo travay, sa ki enpòtan se kòb yo, se kesyon livre travay yo ki enpòtan pou yo, yo pa bezwen konnen si prezidan ap jere pwoblèm li avèk Ayiti la jere pwoblèm li pou kò l, men yo menm yo pa nan tenten sa, se travay yo vin travay, yo p ap vin fèmen fim de konstriksyon yo pou prezidan. E moun ki gen kay yo menm, yo kòmanse gen kay ki vid, yo kòmanse nan chomaj, yo kòmanse pa jwenn Ayisyen pou lwe kay paske Ayisyen yo kòmanse ap diminye, yo kòmanse gen pwoblèm lajan. Imajine w gon bann gwo edifis ou wè ki an Repiblik Dominikèn, se Ayisyen ki lwe yo, ebyen sa vin koz bouch kòmanse pa gou, bwa kòmanse mare antre prezidan Abinader ansanm avèk sitwayen dominiken yo, ansanm avèk de gran envestisè, sa vin koz bagay la kòmanse mare bwa. Nou menm m panse si nou gen de diplomat gouvènman ayisyen ki ta dwe entèveni pou ta chèche yon solisyon pou pèmèt Ayisyen yo ta rale yon souf nan Repiblik Dominikèn. Se meyè moman, se meyè okazyon pou n ta tou poze de aksyon pou ede nou rale yon souf nan kesyon depòtasyon an Repiblik Dominikèn. E sa k ap pase nan moman an, vin gen yon tansyon ki ekstrèmeman wo, bagay ki pi vann, ki vann plis nan tout boutik, nan tout almasèn, se manchèt, zam, se kouto ki vann plis. Ni Ayisyen, ni Dominiken, tout moun ap achte sa yo. Paske aktyèlman la gen yon tansyon ki ekstrèmeman tandi e yo oblije, tout moun ap chèche pou pwoteje yo, pou sizoka gon envazyon, gon derapaj pou yo ka defann tèt yo. Swit avèk sa k te pase kote imigrasyon te arete yon fi yo t al chwazi pou yo te vyole l paske se t on bèl fanm li te ye. Ebyen, tansyon yo ap moute de jou an jou an Repiblik Dominikèn. Se moman pou gouvènman ayisyen ta poze dè aksyon pou pèmèt Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn rale yon souf nan kesyon depòtasyon Ayisyen san rezon, pa bann e pa makòt. N ap redi w sa ankò, se dè milyon ki kòmanse ap pèdi an Repiblik Dominikèn. E jan n te eksplike w nan premye videyo ke n te pale a, le jou yo voye tout Ayisyen ale, Repiblik Dominikèn ap tonbe sou bounda. Sa vle di, ke l vèy ou non, Ayisyen gen yon pati trè enpòtan ke l jwe pou la Repiblik Dominikèn nan kesyon ekonomi Repiblik Dominikèn. Se moman pou gouvènman an chèche mwayen pou jwenn dè zakò oubyen pou jwenn dè zantant pou rezoud pwoblèm 2 peyi sa yo. Jodi an, nou fè videyo sa pou nou eksplike w e ou ka sezi wè nan jou k ap vini yo gen dè aksyon ki fèt pi grav paske yo prepare dè fim, dè moun kòmanse ap prepare swa yo di y ap manifeste nan lari pou kouri dèyè desizyon Luis Abinader pran an paske yo kòmanse ap pèdi kòb, yo kòmanse pa gen kòb nan pòch yo, e konstriksyon yo kòmanse ap soufri, travay pou yo te remèt nan 10 jou kòmanse ap pran mwa nan men yo, sa vle di se defisi total kapital, katastwòf sou katastwòf. Ayisyen m konnen nou pa gen kè, men se moman pou n mare senti nou, pou n fon aksyon, pou n ede. Pou n rezoud pwoblèm sa yn fwa pou tout, pou n bay valè avèk tèt nou. M ap raple nou ankò, Repiblik Dominikèn ekonomi l repoze sou Ayiti. Tout pwodui k ap fèt isit yo, majoritèman, y al vann ann Ayiti. E tout moun k ap travay nan konstriksyon, nan pifò lòt bagay ki yon ti jan di yo, se Ayisyen yo ye. E Chinwa yo kòmanse di si solisyon, pa gon solisyon ki pran, y ap fèmen biznis yo pou yo al nan peyi yo. Ou ta imajine sa k ka pase nan kèlke jou, si pa egzanp lè yo rive pase, kilès ki fè plis tan nan restoran chinwa yo ki travay pi di pase, se pa tout moun ki pral travay ak chinwa, chinwa se bèt ki di, ok, chinwa se moun ki peng e ki fè moun travay di anpil, ebyen se ayisyen ki travay nan pi fò domèn sa yo, ebyen. Si pa gon desizyon ki pran pli ta, si gouvènman ayisyen nan pa konn kòman pou l poze pye l tou pou l jwenn yon solisyon, ebyen, pi ta ka pi tris. Se te yon plezi, nou kontan ansanm avèk ou. N ap toujou travay pou n pote de videyo pou n fè w plezi. Pa bliye like, abòne ak chanèl la, epi pataje l sou tout rezo sosyo yo pou moun ka wè e tande. Objektif 100 000 abòne a, se sou nou li ye. Se nou k pou ban mwen l, se sou nou m konte. Babay tout moun, se yon plezi.